Bonswa santinèl mwen yo, bonswa, Bondye beni nou, kòman nou ye? E depi n tande vwa sa, li pa lòt ki PDG Gary, sa fè kèk jou m pa pale nan emisyon sa, m pa pale nan jan de aktivite sa, men aswè a mwen estime ke pastè nou ap fè yon travay ki ekstrèmeman enpòtan, ki vrèman bon, e m felisite l, e m felisite chak moun sou gwoup la tou ki toujou entèveni. Bon, nòmalman, ban m di w byen, sa se yon gwo, gwo, gwo tonton deba, se yon gwo, gwo, gwo tonton ansèyman k ap fèt jodi a la sou zafè fanmi, relasyon moun marye yo. Se yon bagay ki viktim, ki kraze anpil fwaye tou, e se yon bagay ki kreye konfli anndan fwaye a. E fò m di w byen, gen fwaye se sèks la ki pou mete anvi, angouman anndan fwaye sa. Konsa tou gen anpil fwaye ki baze sou dyalòg, ki baze sou yon pakèt lòt ki e aktivite de travay yo priyorite pou yo. Sèks la vin apre. Men konsa tou gen fwaye se sèks la ki priyorite, se fè lanmou, fè sèks, se sa yo ki ekstrèmeman enpòtan pou yo. Wa imajine w byen yon tip de moun tankou m, m ap pran l pèsonèlman sou mwen, yon tip de moun tankou m ki gentan fè yon pakèt eksperyans nan vi a. Vwala ke mwen gen madanm mwen, swadizan ke mwen di l, mwen pa bezwen di l ke m gen anvi, men konpòtman m ap montre l ke m anvi l. Konsa tou konpòtman l ap montre m ke l anvi m tou. Men si kòmsi mwen pa satisfè bezwen l, Ki kote m voye l? Kisa m di l fè? Kidonk, ann pa pran bagay yo kòmsi anpil fwa moun nan konn di l ap jene li nan moman de konsekrasyon. Pandan l nan moman de konsekrasyon, nèg a gen yon anvi li mèt ret mouri avè l. Wi, m dakò l nan moman de konsekrasyon. Men se pou sa ke Bondye ini de moun sa yo k ansanm lan. Se pou sa Bondye mete nou la ansanm. Waw, bagay sa yo anpil, anpil, anpil fwa kreye de dezòd. Wa imajine w byen, bon, nèg la bò kote w, l ap dòmi, l ap bat kò l, li dòmi pa ka pran l, l ap vire tounen, ou pa teni kont de kisa l genyen pandan nwit lan. Or, se tout selil nan kò l ki an mach, se yon dezi ke li genyen, li pa ka egzekite l. E youn nan bagay tou, kesyon moun fin marye, swa fi a pati oubyen nèg a vwayaje a, se yon bagay ki kreye anpil dezòd tou. E mwen menm pèsonèlman, m te di le jou ke m marye, si m gen pou m vwayaje, m ap vwayaje ak madanm mwen. M gen pou m pati, m ap pati ak madanm mwen. Si ke m ta pati kite madanm mwen, fò m gen yon garanti nan 6 mwa, m ap pran, m ap retwouve madanm mwen. Si m pa ka gen yon garanti de 6 mwa oubyen 1 an, m pa bezwen pati sa. Si m pral fè 5, 6 an deyò, san ke m pako ka antre madanm mwen, m pako ka viv ak madanm mwen, pati sa m pa bezwen l. Paske m kwè nan viv atache ak madanm mwen anpil. Wi, nou te di n ap retounen ankò e sou kesyon sa a. Te di ke se yon krim ke l ye lè mesye a oubyen youn ap refize lòt. Te di ke ou pa bezwen, moun nan pa bezwen pale pou l di w ke li bezwen sa. Se jis pwouve rega l, fè l santi sa l santi a, li bezwen manifeste anndan w. Ok? Gen youn nan bagay, menm jan PDG Guy sot mansyone sa talè a, PDG Guy mwen salye w, m kontan pou w la aswè a. Youn nan bagay m fè nou tande, nou vle nou konprann. M pa ka konprann lè yon moun di ke w ap fè 2 jou jèn, 3 jou jèn, jèn de santifikasyon. Epi mari w ap soufri. Medam yo gen sa ankò anpil kòm abitid. Menm jan sè Jina sot di konsa ke mesye toujou fatige. Medam yo toujou di konsa, m ap jene, m ap jene, m nan 3 jou jèn de santifikasyon. Gen kòmsi yo konn di w yo pral monte lamontay, y ap prale 2 jou, 3 jou lamontay, epi yo kite mari yo al dòmi a koulèv, al dòmi a bèt anlè a, epi yo kite mari yo. Pi bèl vèy de nwi ou te ka fè, Se lè ou fin priye, epi ou pase yon tan, fin pase yon tan de la priyè sou jenou, epi ou pral pase dezyèm moman d'adorasyon an avèk madanm ou. M pa di w marye pou le sèks non. Men, m pa di w moun marye pou le sèks. Men, an reyalite, tout gason k marye pou kisa l marye? Tout gason k marye, l marye jis paske li pou l satisfè dezi l. Tout gwo kay, tout sa w wè gason ap ridikil pote pou l gen. Se paske pou ti bout sa, pou ti l ka satisfè, pou madanm li ka ba l ti sa. Men lè madanm nan di l pap ba li l, se yon krim li fè l. Lè madanm nan di konsa l pap fè sèks avè l, li pap fè bagay avè l, kote w voye l? Ou voye l al nan limenna deyò a, kòm ou konn di, lenpen doub deyò a. Anbyen, ou pa di se yon gason bouzen, non. Se ou menm fi a ki pa fè devwa w. Paske se pou sa l marye, ou dwe pa kite mari w pral travay, ou pa ba l ti masay. Menm jan sè Polika sot di l, Ruth sot di l. Ou dwe bay mari a yon ti masay. Lè l vini, ou dwe benyen avè l. Gon lòt bagay m bezwen pale ankò. M te di a, m al lanse pou kesyon yo. Ou dwe benyen madanm ou, mari w. Ou dwe gen ti eponj. Ou dwe ba l ti, sa yo rele ban, yon ti beny kabann. Ou dwe ba l yon ti beny kabann. Pandan l kouche sou kabann nan, ou benyen l la, ou fè twalèt li la. Dèfwa tou si se nan karès ou ka benyen l, ou benyen l a karès. Ou fè l santi l ap viv. Se pi bèl bagay, m toujou di sa, medam, fò nou met gason, fò nou mete fanm sou fanm nou, pou n pa pèdi, pou n pa kite, pou nou chame mari nou. Se pa bay gason bwè dlo, bagay, fè tenten, non, se pa sa yo, non, ki chame gason. Se bay gason afeksyon, bay gason karès, fè l santi l ap viv. M ap di nou sa byen medam, depi nou bay gason an tout afeksyon, karès, tout sa w konnen l ap mande, li merite, gason sa l pral fè w difisil pou l kite w. M di w sa, depi w fin marye, ou pa gen dwa di ou fatige pou mari w. Menm ke w fatige, apiye yon bò ba l pran l. Tande sa m byen di a wi. Menm ke w te fatige, mesye a mande l, ou pa kapab, apiye yon bò di l men pran l. E li menm ka santi l pa kapab, ou wè la wè w fatige, la gen pitye pou ou. Men si w wè l santi l bezwen l, apiye yon bò di l cheri fè afò. Men depi w kòmanse lage, m garanti w tout fatig pase. Se sa yo di m. Se sa moun ki marye yo di m. Yo di m depi moun nan fin marye, moun ki marye yo di m, depi, m t ap fè sa nan yon entèvyou avèk yon koup ki gen 35 an maryaj, li di m, madanm nan di m, depi mari a mande l yon bagay, li fatige, mari a annik lage kò l, li di cheri ou mèt pran. Li di depi mari a annik tache, kòmanse tache, tout fatig vole. Moun ki marye yo ka reponn mwen. Wi! Se pou satisfè mari w. Satisfè madanm ou. Fè l santi ke l ap viv. Alò nou ouvè avèk kesyon yo, wè n ap retounen sou ben eponj, sou karès avèk glas. Gon bagay ki rele karès a glas. Ti bagay ou ba karese madanm ou ak glas, ou ba l ti dlo glase, ou ba l, ou vide ti dlo, ou vide ti sik sou li, ou vide ti siwo myèl, ou karese l ak ti pòm, ti flè. Ah ba jèn jan nap pale la papa. Moun ki marye kap pale sou sa. Merci li deja fè 10 è, li deja fè 9 è 20, nou te di a 20 nap ouvè. Nou fè plas avèk moun ki gen kesyon yo. Nap fè anviwon kèlke minit pou kesyon yo. 30 minit kesyon. Ok? Non, m pap di 30 minit. 40 minit kesyon. Ok? Nap fè 40 minit pou pran kesyon yo. Ok? Sot di w ti beny, bay, bay. Fò l santi l ap viv. Bondye beni w. Se zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Belize Cesay. Nou fè plas pou kesyon kounye a. Bondye beni w pas. Hey! Ala koze! Pas gon karès pou yo ba w avèk yon ti boul glas. Ti boul glas piti a. Mezanmi pas, yo ka fè w, yo ka fè w jwe jan. Avèk pye w epi w ap jwe pyano, ak men w w ap jwe pyano, pye w tout kò w ap jwe pyano, w ap jwe vyolon. Ak ti boul glas sa, ti boul glas la. Wap benyen dlo. Dlo a fonn moman glas la. Ti boul glas la. Ah, pitit, oubyen w jwenn yon ti kremas, oubyen yon ti likè, w lage l sou kò w, kote espesyal ou vle a, epi pou moun ap rale l, monte l, desann. Mezanmi, gwo koze. Pas, pafwa moun nan yo konnen fi a, m ap pale ni pou fi oubyen pou gason, pafwa si toutfwa ou pa vle fè yon bagay, ou gen dwa pran anpil pretèks. E reyèlman vre sa w te di talè a, se verite. Ou gen dwa fatige epi w di moun nan bon, m gen dwa pa pataje wout la avè w, m ka kite w fè wout ou pou kont ou, epi li menm li pa fè l pou kont li. Men si nèg la se yon matyo, l ap bon avan l fè l pou l ka mete w nan ben w, li mete ti mizik, chansonèt fransèz, epi avan sa l kòmanse fè kè w kontan, epi li ba w yon ti ben o sèk. Epi l kòmanse chache yon ti likè oubyen yon ti kremas pou l kòmanse jwenn. Epi si l jwenn yon liv, liv la ki gen 365 jou la, epi l chwazi yon pozisyon ke l poko janm ba w ditou, an verite pas, an verite pas. Fatig la prale fyou! La prale jis lan, jiska, jis Izrayèl. Oubyen li ka ale jiska nan kay prezidan Trump. Fatig la prale nèt depi moun nan konnen sa l ap fè. Ase liv 365 jou sa, li pa nan jwèt non. On jou pou chak pozisyon. Chak jou gon pozisyon diferan. Di m byen. Ala koze. Mwen menm sa, mwen menm m pap kite okenn jou pase papa. Depi m jwenn li, makak. Bondye beni nou, Sentinelle de la prière, e m salye prezans Bondye nan lavi nou chak nan lè sa. Kesyon pa m pou aswè a, m tande afè moun k ap pran sak yo fè de twa jou jèn. Bon, mwen menm gen de fi, lè yo pran sak yo fè de twa jou jèn, m konnen gen gason, pandan w ap entèsede a, li tou kouche sou sak la tou wi. Si w ap entèsede, w ap entèsede ansanm avè l. Lè w pral adore, w ap moute kabann nan pou w adore ansanm avè l. Paske m konn ap tande. Pou mwen menm, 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 m renmen chita nan mitan granmoun menm lè y ap pale epi y ap di m de seri de bagay. E mwen menm m ap note pou yo. Wi. Gen gason k konn ap pran pòz kapris yo, yo pa vle manje, yo pa sesi, yo pa sela. Ba yo devan pou wè. Mete yo devan pou yo mache pou wè. Menm yo menm ankò k ap di konsa, an, se konsa bagay la te ye? Bonswa, bonswa tout moun ki fè pati gwoup Sentinelle de la prière. Bondye vivan e vrè a beni nou nan lè sa. Mwen salye nou trè fò nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E espesyalman nou salye Pastè Belize Cesaï ki t ap fè yon gwo travay e nan lè sa. Nou salye w trè fò sèvitè Bondye a. E nou salye tout moun ki deja prezan sou panèl la, e Sè Jina e tout lòt moun yo, nou salye nou trè fò. Pastè Belize Cesaï, e kote w sot li pou nou an, li fè nou konnen se pou gason an renmen madanm ni menm jan Jezi Kris renmen legliz la. Kesyon m ap poze Pastè Belize Cesaï, èske gen yon gason ki renmen madanm yo nan yon tèl pwen menm jan Jezi Kris renmen legliz la vre menm jan pawòl la di a? Èske osi gen yon gason ki renmen madanm ni tankou Jezi Kris renmen legliz la? Ankò yon fwa mwen salye sè Jina, ou fè m sourire, ok. Ban m di w, menm jan m te di talè a ke le plus souvent medam yo konn pa vle, se pa vle, se pa kòmsi se fatig oubyen non. Se pa yo pa gen anvi se sa. Ou pa gen dwa fè mari w soufri. Bon, ou ta pale m de pòz 365 sa, m ta renmen genyen l. Epi, mwen m toujou di sa, monchè, lè m fin marye, lè m fin marye, zòt mele. Lè m fin marye, zòt mele. M garanti w, bon, gras a Dye, n pa, depi m fin marye, zòt mele, zòt mele, a se mwen menm, e pou sa m marye, ban m afè m, paske a laj ke m rive, ou konnen m, depi m fin konvèti, gen bagay m pa fin twò lage kò m ladan yo ankò. Men depi ou wè m fin marye la, se ranje kò w. Ok, n ap pase pou lòt kesyon. M pa vle fè bagay la fè kont. Ann kite sa la pou sa la pa fè kont, ok? Mwen salye sè Flore. Bondye beni w sè Florencia. Bondye beni w. Pa fache, pa plenyen. M salye w, ok? Bondye beni w cheri. E Bondye beni nou yon lòt fwa ankò. E pastè, nou salye nou trè fò nan non Jezi Kris. Lòt bagay mwen te vle di ankò, piske ou te pale pou, te di pou fi a oubyen madanm nan soumèt devan mari li, byen ke ou te fè yon ti presizyon tou piti. Men pastè, souvan gen yon moun ki te kapab anndan legliz, swa ki vin chite, e m ap pale de, an palan de nèg la ki vin chite, e souvan lè moun yo legliz yo chite, yo vin konn vin pa vle wè moun ki pral legliz ankò. Yo konn vin pa vle tande moun pale yo de legliz. Kounye a, si ke nèg sa ta rive chite, kòman fi a pral fè soumèt avèk tout sa l di la, paske si fi a ta, si l ta vin mete opoze pou fi a pa al legliz, èske fi a sipoze soumèt devan mari a la, dèske mari a di pou li pa vle al legliz ankò? E gen de bagay tou mari a di, èske l pa enpòtan e pou fi a fè l wè yon lòt rezon, pou fi a di non, li pa ka ale konsa non, se konsa pou l ale. Èske se tout sa nèg la di pou fi a jis soumèt devan l menm si li pa bon? Sa vle di, gen yon bagay yon mesye a kapab di, se pa bon li pa bon non, men gen yon lòt fason li te ka, fi a wè l te kapab pi bon. Èske fi a pa gen dwa pou l di l ann fè l nan fason sa a pito? Èske se soumèt pou l soumèt depi l di sa oubyen li gen dwa pou l di l ann fè l nan lòt fason sa a m wè l t ap pi bon an? Sentinèl de la prière, nou pran le swen pou nou tande tout kesyon yo e tout repons yo tou osi. E nou konnen, non pa m se Sè Nanòt. Kesyon pa m aswè a. E èske, e kòm n ap pale de santimantal, de relasyon, èske yon moun ka pral nan sèks, nan relasyon, èske nou kapab di menm jan le jan lemond yo pran l, jan moun ki kretyen, èske se menm fason pou yo fè l? Èske se menm fason? Si gon diferan, paske lè lemond lan ale nan sèks yo, yo toujou genyen gwo chansonèt, ou konprann? Ti kleren yo, ti kremas yo, de seri de lòt bagay ki difren avèk sa ki kretyanis. Èske se sa pou kretyen yo pran, oswa kretyen yo gen fason ke pou yo konpòte? Bondye beni w pastè. Banm fè yon apwòch de ou, de sa w sot di a. Zòt pa ka mele. Bondye ap mete yon kapasite nan li menm kanmenm pou l byen adore ansanm avè w. Se pou yo ba ou l maten, midi e swa. Pou tout tan ou pa t konn jwenn nan tande, maten, midi, aswè. Epi premye sa m pral ba w la, m ap vin mete bouk la, liv 365 jou a nan kay la an premye. Avan w rantre nan kay la, premye sa m ap mete, liv 365 jou pozisyon an. Ou gen 365 pozisyon. Liv sa m ap ba w. Bondye beni w frè Harold, Bondye beni w Steven Harold, sa fè m plezi. Kesyon an vrèman, vrèman, vrèman bèl, ekstrèmeman bèl. Ban m di w byen, si gen yon dam marye avèk yon mesye, mesye a rive nan wout li chite, fi a pa gen dwa pou l desèvi mari a. Okontrè, li dwe ogmante nan afeksyon l te konn bay mari a. Note byen wi, li pa gen dwa redui nan afeksyon l, di l p ap fè sa pou li ankò, paske pa sou menm liy. Okontrè, li dwe ogmante afeksyon. Ba l plis afeksyon, ba l plis atansyon, ba l plis lanmou. Ou konnen menm fason gen dwa mesye a, fi a gen dwa di mesye a fò l al legliz. Si l di l cheri, w ap rete jodi a w pa pral legliz, ou satisfè m, ou oblije dakò. Paske ou la w ap ramne l. Ou dwe kounye a vin jwe 2 wòl alafwa, ou dwe jwe wòl madan mari, ou dwe jwe wòl diplomat pou ramne l retounen legliz. Vin ba l plis atansyon, ba l plis afeksyon. Sèl bagay ou pa ka fè pou mesye sa a lè l vin chite, se sa ki pa lan volonte de Dye yo. Si l mande w fè sèks nan anis, oubyen l mande w al de seri kote, gen kote ou wè ki pa lan volonte de Dye, ou gen dwa di l avèk dyalòg ou ka di cheri, li pa bon, ou konnen vwayaj kretyènte m, ou konnen kote Bondye, avèk dyalòg. Ou pa gen dwa monte lavwa sou mari w pou di l non. Ou dwe pale avèk li avèk tandrès, avèk karès pou di cheri, li pa bon, ou vin la kòm yon konseye pou ramne l. Ou pa dwe refize l. Se sa k fè anpil moun, gen mesye ki, anpil konn tou chite, se paske madanm nan konn di cheri, nèg la konn di l ale, epi li tou kanpe l di l ba l anbago. Di w bay mari w anbago, ou voye l anba, ou voye l anba lòt fanm. Epi depi l gen de fanm depi l fin anba ba l, m garanti w jwenn ak sa l pa fasil non, paske jwenn yon fanm, gen fanm k ap ba w, k ap fè w wè 7 koulè lakansyèl, men w pa t konn fè l wè l, li pral fè w wè 7 koulè lakansyèl, li pral fè l de se bagay li pral ba li pou li. New something, ok, l ap fè pou li, m ka di sa, new something, li pral fè new something pou li, m garanti w, w p ap jwenn li ankò non. Bondye beni w. Pitit mwen an m konnen se yon ti piman y ap achte. M ap ranje w menm pou yo jwenn yon ti piman, pou yo rele anmwe, pou yo di ba yo mennen yo, mete yo mennen yo tounen lakay yo. Epi tèlman yo gen dyòl tou wi, epi lè y ap pale ou pa ta di se dyòl yo genyen. Epi pitit mwen kote lè w rive pa anyen ou pral jwenn non. Lè w rive pitit mwen kote moun yo ap pale ou pa ta di a mezanmi. Epi pou w al wè. M gade m ap ranje w gade pou pete fyèl tout moun alawonnbadè pou pete fyèl yo nèt pou yo rele anmwe pou yo di man Jina vin ede m vin ede m m pa kapab m pa kapab m pa kapab. Pas, se bagay ki bèl wi. Pou wè w ap entèsede ansanm an menm tan w ap moute devan devan twòn nan avèk bon m pa fin di rès la. Bondye beni nou. Kesyon vrèman bèl aswè a, kesyon vrèman edifyan. Bondye beni w sè Nanòt, m kontan retande w aswè ankò. Ok, ou di m ke èske gen yon fason pou fè lanmou oubyen fè sèks avèk mari w lè w se kretyen? Labib di ke yon moun gen dwa bwè, men li pa dwe sou. Si tout fwa nan lanmou an, nan fè lanmou l ap fè avèk madanm li, avèk mari a, yo ap fè lanmou, si yo santi yo ka bwè yon ti diven, yo bwè yon ti bagay pandan y ap fè lanmou, yo santi kòmsi sa pral ogmante sansasyon yo. Li pa gen okenn peche. Men se lè ou sou, y ap di bagay ki deranje, se lè sa l peche. Men si l mande l pou l, si l santi bon ti lanmou, defwa, se yon ti diven k ka chofe yo, se yon ti bagay yo santi yo ka bwè ki ka chofe yo, chofe san yo nan sa pral fè a. Li pa gen anyen ki deranje. Okontrè, li ankò mye. Ok? Nan kesyon de pozisyon, mwen di sa deja, gen de pozisyon ke ou ka evite. Gen pozisyon ke ou ka evite, men si mesye a oubyen madanm nan, se yon moun ki te enkonvèti, li te gentan konn tout afè l deja, li te konn tout bagay li. Ou menm ki pa t abitye ladan l, kòmsi ou pral di non, ou pral refize l. Ou dwe vin mete oblije mete w nan menm po wi pou w dakò avèk li, pou w mache avèk li jan l ye a. Paske Labib di konsa ke youn pa gen otorite sou pwòp kò yo, se youn e lòt. Fi a pa gen otorite sou pwòp kò l, se mari l. Mari a pa gen otorite sou pwòp kò l, se madanm nan. Men si l mande l yon jan, si l pa gen pwoblèm avèk vi espirityèl li, li ka fè l pou laglwa mari l, oubyen l satisfè madanm li. Sèlman si Dye pa genyen, si l pa gen kontradiktwa avèk lapawòl de Dye. Bondye beni w. Amèn, amèn, pastè. E César, mèsi anpil pou repons la. E mwen dakò avèk sa wi, paske souvan, e lè sa, lè m plis bay moun nan plis atansyon an, lè sa ou kapab rale l tounen. Mwen dakò avèk sa. Men, piske yon etid se fòmasyon, fòk nou bay li toulede bò yo. Pa egzanp, yon chay ki w ap met sou yon bèt, ou oblije mete l nan toulede bò yo pou l pa, lòt bò a pa rale l. Kounye a menm, pastè, paske gen moun, piske yo di pou yo soumèt, gen de gason ki jis pran yon fi kòm yon esklav. Piske Bib la di pou yo obeyi, sa di gason an konn vle. Epi souvan nou jwenn sa nan, se anndan legliz nou jwenn, paske se moun anndan legliz ki plis konnen pawòl la konsa. Souvan yo konn ap fè medam yo abi, yo konn jis vle, e piske Bib la di sa, ben tout sa yo di yo ta yo vle pou fi a pran menm si ke li pa prete fi a byen. E la a nou wè ke gen yon pwoblèm la a, paske souvan medam yo pa bay, mesye yo pa bay medam yo plas pou yo menm espire anndan kay la menm. Se sa fè gen anpil moun e anpil kèk relijyon ki di fanm nan pa dwe pran miko anndan yon legliz, pa dwe preche, pa dwe fè anyen anndan yon legliz. Sa e kòmsi fanm nan kòm yon esklav. Sa se yon esklav li. Sa vle di, gen moun ki jis pran vèsè sa a epi yo maltrete yon fi. Lè konsa, kounye a, pastè, si w ta rive jwenn yon moun k ap esplike w kòman yon nèg ap sèvi avèk li, m ta byen renmen w pote ki pou nou sou gwoup la, pastè, ki konsèy ke w ap bay fi a dèske li esplike w ke yon nèg ki pran l kòm yon esklav, menm bouch li, li pa ka ouvri anndan yon kay. Paske gen moun mwen konnen e ki sibi l konsa. Men si tout fwa pastè ou ta jwenn yon ka parèt devan w konsa, kòman w ap jere ka sa? Sè Jina, gen yon kesyon, gen yon pawòl ki di ke, yon pwovèb alò ki di ke, l'air ne fait pas la chanson, oubyen an kreyòl yo di sèl pa janm vante tèt li di l sale. M ka reponn pou m di se paske l pa gen bouch pou l pale, men si l te gen bouch pou l pale, li t ap mache nan tout mache di l mwen sale vin achte. Se jis pou m di w ke mwen menm m kwè nan tèt mwen. A monchè, m kwè nan tèt mwen. Lè m fin marye se yo mèt tou mache ak yon kamyon dlo pou yo vide sou mwen. Paske m ap pike, m ap cho. Ok, n ap rantre nan kesyon yo kounye a. Bondye beni nou. Bondye beni w sè Nanòt. Non, non, sè Marèt, sorry. Sè Marèt. Mwen menm, mwen pa konn bwè kleren. Eskize mwen, mwen pa konn bwè kleren. Lè manman m ap fè kremas, li pa mete sa gen alkòl la pou mwen. Mwen itilize l, m pa mete sa ki alkòl la. Lè m lakay mwen, m itilize l paske m pa janm bwè alkòl ditou. Lè manman m ap fè l pou moun, li mete alkòl, men menm pa m nan, li pa mete alkòl ladan l. So mwen menm se sa fè m ka toujou pase bon tan ak mari m avèk bon kremas. Likè a ka mete yon ti kal, men kremas la m pa janm fè l. Apre sa, bon, m panse gen de chansonèt fransèz ki pa twò devègonde, ki pa twò ouvè. Ti bagay, gen chansonèt fransèz m panse ki suav, ki trè santimantal, ki pa devègonde. Yeah, se sa m t ap di. Si gen ki vègonde, m panse li pa bon, men m panse sa ki pa devègonde, e m panse ki ka antre, ki ka kenbe espirityalite ou, m panse ou ka sèvi avèk li. Paske an prensip, si w se yon kretyèn, ou pa ka pran alkòl. Si w se yon kretyèn, ou pa ka, gen moun ki pran alkòl, men pafwa, gen doktè ki di, diven bon pou moun bwè, paske li bon pou kò w. Gen moun ki di diven bon pou moun bwè paske li bon anpil. Men, ou gen dwa pa bwè l avèk devorans. Ou konprann? Gen moun ki pran l avèk kapasite pou yo fè tenten. Non. Men si w ap pran l, gen moun ki fè manje, yo mete diven nan manje yo. Se selon fason w konnen w ap fè l. Men m pa panse ke li ka devègonde, si yon moun pa konnen, si w konn sa w ap fè, m pa di w, gen de ti chanson ki byen suav. Epi ou ka jwenn mizik ki pa menm gen pawòl ladan l tou. Ou konprann? Se sa m panse. Epi ou ka pase ti tan avèk mari w, trè byen. Sa se bagay ki pase antre nou de. Nan chanm nan. Pastè ban m di w yon bagay. Nan fwaye a, si gason sa chak jou madanm li ap ba l ji natirèl, chak lè l vini se ji natirèl, ou menm ou panse moun sa pral bezwen pou l bwè ti diven pou chofe kò l? Yon moun nan mache tou chofe. Bondye beni w frè m sèvitè Steven Harold mwen salye w e kesyon yo vrèman bèl e vrèman edifyan ok kòman m ka reponn kesyon sa mwen menm m ta twouve gason yo yo ta bestyal anpil lè w ta pran yon fi ou pran l kòm yon bèt so gade tèt ou antanke gason nan yon glas. W ap wè madanm ou sanble avè w. Depi ou kòmanse fè yon mwa, 2 mwa, 1 an, ou renmen avèk yon moun, depi nan renmen wi, ou kòmanse wè moun yo kòmanse sanble. Vwa pou lè yo fin marye, ou wè moun sa yo, de moun ki sanble. Ebyen, si gason sa ap fè madanm li soufri, se paske li son bèt. Li pa konprann tèt li, li pa gen pitye pou pwòp tèt li. Se ou menm, pwòp ou menm w ap fè soufri. Ou pa ka, ou gon fi, kòmsi ou pa konn kòman pou pale avè l, ou trete l di. Non, m twouve gason sa yo, se gason ki mal fòme. So, ou dwe konnen ke nan fòmasyon, se youn sa, youn nan rezon ke m fè fòmasyon sa, ou dwe konnen ke ou dwe kòman, konnen kòman ou dwe an cheri madanm ou. Ou fè l santi l nan po l. So, lè ou kòm m ta poze tèt mwen kesyon, ou gon madanm, ou bezwen sèlman pou l fè manje, pou l fè sèks sèlman. Ou pa janm sòti avè l, ou pa janm fè yon ti flann avè l, ou pa janm mennen l yon kote pou fè l, pou fè valè l. M panse ke menm jan w pa fyè de madanm ou, m toujou di moun sa, si w pa fyè de moun, pa marye avè l. M di l pou dan tou lè sans, pou tout, dan tout ka yo. Si ou pa fyè de yon moun, pa marye avè l, paske nou pral soufri. Mesye, gen nèg yo k ap maltrete madanm yo. Kesyon de kesyon, fi pa 10, fi pa dat. Ou dwe bay fi a valè, bay fi a enpòtans li. Montre fi a l enpòtan pou menm. Ou bezwen fi a se sèlman lè w malad pou l pran swen ou. Ou pa janm sòti avè l, ou pa janm fè yon ti flannen avè l, ou pa janm mennen l al bwè yon ti krèm, ou pa janm mennen l al fè yon ti flann. M twouve sa bèl, espesyal anpil. Ou dwe ancheri madanm ou, ou dwe ancheri l, ba l valè, ba l enpòtans, ba l ti flè, jete ti jèn flè sou li, fè l santi l ap viv, ba l, fè l vire tounen, fè l pran sant kò w, paske chalè kò w va rechofe l, va fè l santi l ap viv. Chalè kò w bò kote l va fè l santi ke li se yon fanm, li se yon rèn. Se pa ou k pral di l je t'aime, men chalè kò w sèlman ka di l je t'aime. Fè l santi l byen. Ok? Bondye beni w. Bondye beni w PDG. PDG Gary, kòman w ye? Se sè Gina. Wi, nou gon lè nou te pale de sa, 2 semèn de sela nou t ap pale. An prensip, si n ap pale comment avoir une relation amoureuse centrée autour de Dieu, sa vle di se yon amoureuse chrétienne, se yon relasyon kretyèn, se yon, nou pa menm bezwen mande si se yon bagay kretyèn li ye, paske bagay la di sa, li di centrée autour de Dieu. M panse ke si m pou non, si yon kretyèn, nou pa ta sipoze al fè sèks pa dèyè. Paske pa dèyè, se la ou ale poupou. M panse sa, m pa, paske pa gen timoun la m ka di l. Nan anis lan, m pa ka, m pa kwè gen moun ki pral di etanke kretyèn pou l al fè l ladan l. E si toutfwa gen youn nan nou menm la ki ta konn fè l, m ta sijere nou pou nou pa fè l ankò. Paske li pa bon pou nou. Li pa bon pou sante nou, li pa bon pou moun nan k ap fè l la, li pa bon pou ou menm k ap resevwa l la. Li pa bon ditou. Ok? Se sa m te vle di w, men an prensip, si w ap fè, si w nan relasyon, w ap eseye aprann ou pou w viv nan relasyon amourez santre autour de Dieu, sa vle di tout sa w ap fè a yo, tout se an kretyènman. W ap karese mari w kretyènman. W ap bo madanm ou kretyènman. N ap fè sèks kretyènman. Amèn. Wi, nòmalman depi moun nan legal, depi w legal, pe enpòt jan li ye, se ba li baton. Tout kote w ye nan kay la, nan tout ti kwen kote w pase, depi pa gen timoun, se bay baton. Men fò m di w byen gen anpil fi nan dènye tan sa yo, nan dènye jou yo ki pote anpil neglijans sou bagay sa yo. Epi apre sa, lè yo pote neglijans, e pa mande Bondye pou fi ki gen mari yo, ki pa mari a pa twò kòmsi sou levanjil, epi se okontrè se eseye w ap eseye, w ap fòse l de jou an jou, w ap kenbe l nan lapriyè pou fè l, epi w ap fè jan de neglijans sa yo. Kou l ale l fè yon mwa ka yon lòt fi, l fè yon de twa mwa ap dòmi deyò, lè sa w pral la, tout sa k kòlèt ou sou tout moun, w ap priye pou mari w retounen nan kay la. Men se kòman w konpòte w avèk fi sa. Yo pa met ti kilòt pou yo mache nan kay la. Yo pa achte bon ti tanga yo, bagay sa yo, a vle di, si w met sa yo, sa ap fè w pa kretyèn, sa ap fè w pa sesi, sa ap fè w pa sela. Non men, sa yo p ap fè w pa kretyèn pou sa, sa yo p ap fè w pa yon seri de bagay. Nèg la bezwen feeling pa l tou nan kay la. Paske lè n nan lari a toutan nèg yo toujou wè bèl charèt. Paske majorite medam Ayiti yo, kò tou nu yo mache se dènye tan. Nèg yo toujou wè bèl charèt, bèl yon seri de bagay men so si yo pa jwenn li lakay li, yo jwenn li nan lari a. Ou pa panse l ap pote boure sou li? Bagay yo, medam yo, mwen nèg yo panse bagay yo. Ay, aswè n ap fè m ri la. M te di sa aswè pral gen chalè, aswè n ap fè m ri. Sa fè m mal ke sè Marèt m pa tande l, sè Ketya, sè Veniz m pa tande yo aswè a. M byen kontan m tande fè PDG Gary. Bon, gen moun aswè la ki poko marye, si manman yo tande yo, papa yo, moun yo tande, paran yo tande yo sou gwoup la la, k ap pale la, monchè, y ap mande, y ap sezi tande yo. Sa, bon, m ta renmen konnen kisa Florencia konnen nan cho de bagay natirèl, ji natirèl, si moun nan jwenn ji natirèl, bagay. Florencia m ta renmen konn sa w konn nan bagay sa, se m konnen w poko marye se yon timoun ou ye. Marie Destine, Bondye beni w wi pitanm. Pran nòt wi pitanm. An nou antre nou nan kesyon repons yo. Pas, chalè kò moun nan ka fè w santi ke je t'aime? Mezanmi ah! Pas, mwen di w chache yon moun pou mwen, pas. Pas, mwen di w chache moun nan pou mwen. Gen de pawòl w ap di la, pas, li pa bon. Gen selibatè sou gwoup la, pas, li pa bon lè w ap fè sa. Li pa bon, pas. Chalè kò moun nan fè w, depi ou di lè chalè kò moun nan senpleman ap fè w santi ke moun nan renmen w. Men pas li pa bon gen selibatè sou gwoup la. Li pa bon. Li pa bon lè konsa w ap voye wòch sou nou. Jan w di l la mon chéri e kòmsi tout bagay yo fèt an kretyèneman y ap ranpli tou wi y ap ranpli humm. Waw waw nòmalman pou anis lan son bagay besyal li ye kidonk sa sensèman ki pa rekòmande avèk yon kretyen kategorikman sa depase kad kretyen an sa vle di depi ou dakò paske pati sa li pa fèt pou sèks li pa fèt pou sa Kidonk, se kòm se yon bagay besyal li ye, se yon bagay bèt, se yon bagay animal fè, se yon bagay moun ki pèdi bon sans yo, ki pèdi bon tèt, ki pèdi bon sans yo, ke dyab ap domine yon relasyon kretyen, yon relasyon kretyèn pa ka gen jan de bagay sa yo, se yon bagay besyal li ye. Kidonk, kategorikman, m pa dakò, li pa bon nan sans sa. Men sepandan, kòmsi, pa egzanp, gen fi nou konn abitye tande yo di w ke matris yo ba. Pa etone si nou nan relasyon ansanm avè l, gen de pòz, gen de pozisyon ke l pa ka fè pou nèg la. E anpil fwa nèg la konn estime kòmsi fi sa a gen yon seri de bagay li pa ka fè, fi a pa alawotè l, fi a pa sesi, li pa dis, li pa dat. Men m panse kòmsi lefè ke nou deja marye, n ap viv avèk ansanm, gen yon jan kòmsi nou ka jere sa. Sa pa bezwen kreye yon konfli pou relasyon an, sa pa bezwen bay yon pwoblèm ki ekstrèm ki pou fè relasyon sa menm arive kraze pou n nan diskisyon vire tounen. Bon, m panse tout sa yo se ti bagay ke nou kapab aranje. E sa k fè m di n nan moman an, tèt chaje, tèt chaje sè Jina. Epi oke, m kontan tande w, m salye w tou, pòte w byen sè mwen. Pastè Daniel mwen salye w, sa son pastè ki ekri bagay sa, sa son pastè ki ekri l, ban m li l paske gen moun ki sou youtube la k pap tande l, ban m li sa pastè Daniel ekri, ki gon legliz lap dirije, ki gon gran ministè ki lap dirije, ay pastè Daniel ki ekri li di, mesye yo ki marye, bay madanm nou poz tande, Paske gen fanm ou marye avèl li te gentan gen lespri deja. Donk fòk nou byen sèvi ak madanm nou, se li pou di nou m pa nan pran pòz ankò e se banm yon lòt. Alò tande pastè a ki di sa ok. Sa se pastè Daniel ki di sa. Li di depi fi a mande pòz se bal pòz. Depi fi a mande pòz se bal pòz. Depi li mande pòz se bal pòz. Alò m byen konprann wi pas. Gen, ou konnen sa, se yon bagay ki kraze fwaye. M pral di yon bagay la ka gon ti jan deranje, gen moun ki ka di li pa bon, li pa nòmal. Konnen gen fi k renmen sa yo rele beze nwa. Ou pa di m yon gason pa dwe fè beze nwa, oubyen yon moun pa dwe fè beze nwa. Ou konnen gen fi k renmen lè gason fè beze nwa pou yo. Ou konnen gen plizyè fwaye yo kraze nan sèk evanjelik la kraze paske Fi a renmen beze nwa, li di l renmen beze nwa, epi mari l di l, Bondye di m pa gen dwa nan fè beze nwa, epi li peche, epi maryaj kraze. Alò poutèt yon senp ti beze nwa ou kraze maryaj la, ou pral di m sa k pi, kiyès ki fè pi gwo peche, sa yo rele, sa yo rele, m pa ka di l, sa yo rele man, ok. Si tout fwa ke ou kraze maryaj la, petèt yon ti, yon tèt yon ti man, yon tèt yon ti beze non, yon ti tèt yon man, yon ti bagay 4 pa, epi ou kraze maryaj la pou sa, pou tèt ou pa fè l, epi madanm nan mande l li renmen ti beze nwa l ba l ti beze nwa l, sa k renmen l lan ba li l, pa fè l soufri. Pastè Daniel Bondye beni w, m kontan tande w aswè a ke w k lage afè w, sa se yon lòt pastè k pale, yon gran lidè. Gwo pastè k pale. Pastè Daniel Bondye beni w, salye madanm ou. M espere ke madanm ou ap tande emisyon aswè a. Men pastè, se pa sa menm kan tande granmoun ap pale, an menm tan m ale nan fòmasyon dam yo, oh, m pran nòt. Bon okontrè m konn tande dam yo ap di depi w wè yo fin fè adorasyon ansanm avèk mari yo, depi w wè nèg la wè m oswa li pa tande ke madanm li di mèsi cheri, la ou mèt konnen batay la poko fini. PDG Gary mwen salye w wi, mwen salye w, m tande sè Jina, m tande PDG Gary m ap reponn kesyon an. Ban m di w bagay. Mesye, depi w marye, ou fin marye, M te pale sa deja yon lè, m te di ke depi w fin marye, ou pa ka gen yon pakèt moun lakay ou. Ou dwe rete nan yon kay pou kont ou nou de, paske ligne de miel la kontinye. Kabann nan vini, baton. Douch la vini, baton. Nan kwizin nan, nan sal a manje a, nan chanm de ben, whatever kote li ye a, li mande se sèvis. Paske li di, se pou nou priye, pou nou loure Bondye an tou lye. Ebyen, sa w bay adorasyon, sa w dwe bay li tout kote ou pase. Pa gen kote ou pa dwe fè l. Sèlman se veye. Ou pa gate timoun yo vre, timoun k ap gade depi ou nan kay ou pou kont ou nan kay ou pa gen anpil moun. Fin marye nan anpil moun. M fin marye m pa gen anpil moun ap vin vizite m, m pa malad. Lè m fin marye m pa gen anpil moun k ap vin vizite m, m gen vizit, m pa malad, m pa gen moun malad. Ok, ban m lè m, ban m tan m pou m priye, ban m tan m pou m bay adorasyon. Ok, tout kote m pase maten, depi m kapab. Ban m sèvis. Bondye beni w, PDG Gary. Kè n kontan aswè a. Yon timoun dezòd. Sèvant, Bondye beni w. M pa pale de ranpli ladan l non. Kote sa pa gen ranpli ladan l ditou, ditou, sèvant de Dye. Pitit fi m nan pa gen ranpli ladan l ditou. Avan w rantre nan chanm nan, mete kite ranpli a deyò. Paske se yon koze ki pral regle antre A e B. Ok? Sentespri se C wi. A, B, C. Ou menm avèk nèg la se A, B. Menm Sentespri k ap. Bon, yo di m gen moun sa konn rive, m pa konnen sa k fè sa. Yo di m sa konn gen moun sa konn rive. Men moman sa a, se moman you and me. You and me. That's it. E de moun. Epi kite tout pwoblèm nan dèyè pòt yo, tout pale anpil la dèyè pòt la, epi rantre, di cheri an nou enjoy, an nou pase moman antre nou menm. Depi sou wout la, nèg la ap vini di cheri, konsa pase, m ap tann ou nan chanm nan la. Pa vin pale anpil, pa rantre nan chanm nan non. Depi w rantre, al nan bathroom nan, rantre nan twalèt la, epi apre sa vin nan chanm nan, m ap tann ou. Epi w fini. Epi w fini w al nan pale anpil. Men e sa m konn fè. Li konn 4 è, 5 è de laprèmidi, timoun yo pa la. Epi mari m ap vini, m di konsa pase lè w ap vini, m ap tann ou nan chanm nan. M kite rad pou ou nan twalèt la, pa antre nan chanm nan non. Al nan twalèt la, sot nan twalèt la, vini dirèkteman. Paske m ap tann li an teni Adan Èv. Isit mwen yo rele birthday suit. Li bon pou enjoy moman, ou konprann? Byen ke nou gen dwa pa fè l akoz de twòp moun ki nan kay la, men gen de moman nou rive, fò nou pase moman ansanm paske Bondye renmen sa. Bondye renmen sa, se Bondye ki te kreye l. Senpleman pou nou pa fè l kote nou pa sipoze fè l. Ok sè Jina m mande w padon ok pou sè Jina di m gen selibatè pa ale twò fò fon redwi sou vitès la ok sè Jina fon redwi sou vitès la m pa vle deranje moun m pa vle deranje lespri moun non aswè a la ok nou kanpe la pou m genlè m ap tou kanpe la pou aswè a la m pa konnen èske m mèt tou kanpe la epi n ap kontinye demen si Dye ve sa n panse. Bondye beni w PDG Gary. Mwen dakò avè w, kesyon anis lan se yon bagay besyal ke l ye. Selon Levitik, li di ke depi se moun k ap pratike bagay sa yo, yo pa gen plas yo nan syèl la. Ok? Se menm jan l pran pou omoseksyalite, moun k ap lesbyèn. So, se menm jan moun sa yo Bondye konsidere yo pou menm moun sa yo. Ok? Se bèt ki fè sèks nan anis. Li pa nòmal pou kretyen ap fè sèks nan anis. Si w wè w ta marye ak yon moun, ou wè l ap mande w pou fè sèks nan anis, ou dwe priye pou li pou chase espri sa. Se yon demon. Wi, nòmalman sa w di a e sa l ye pastè. Ban m di w byen pastè, ban m di w byen. Ou wè lè kay la gen anpil moun nan, ou menm pou kont pa w, li ba w pwoblèm sou relasyon w, li fè enpak sou ou. Sa vle di, sa n ap di la se yon bagay ki gen anpil enpòtans, m vle nou pran sa a kè e m vle nou konprann sa tou. Pa egzanp, ou te ka lan kay ou avèk madanm ou, senp ti bagay pale ou te ka trete sa, ou jere sa. Men lefètke gen anpil moun, ti bagay la vin fè plis tan toujou. Rezon paske gen Ti pawòl la ap pale anba anba toujou nan kay la, sa rann li fè plis tan. Men lè se ou menm avèk madanm ou k ap viv, si w gen yon timoun oubyen de timoun, nou twa, nou kat la kounye a, lè sa w wè gen plis vi mèt la. M pa di w moun pa vin wè m lakay mwen, moun ka vin w fè yon semèn. Fè de twa jou. Se sa k fè m toujou di si m gen yon fanmi m oubyen yon zanmi pwòch mwen, si l angaje pou kay, pase pou m ba l fè de ou twa mwa kote m nan fwaye m nan espas kote m ap viv, e depi m gen posiblite m prefere peye lwaye pou li jiskaske la rive soti tèt li lòt ane la peye l. Pase pou m ta bay moun sa fè de twa mwa nan menm espas avè w, sa ka kreye yon pakèt konfli. Si se fi li ye l ka kreye pwoblèm, si se gason li ye l ka kreye pwoblèm, pe enpòt moun li ye a, li ka vin fè pwoblèm, pral vin gen sa k rele regadan, pral vin gen yon pakèt lòt bagay. Anvan sa, m evite sa anvan bri a nou defann kont lan. Se konsa m fonksyone. Sa vle di, relasyon w dwe gen priyorite nan tout sans. Pase pa bliye se yon regleman, se yon akò ke w pase avèk Bondye, ou pa ka kraze l. Pase sa Bondye konstwi, nou menm lòm nou twò piti pou n kraze l. Si nou dakò pou n antre nan maryaj, se pwomès a fè. Pa kite nenpòt ti bagay vin kraze l, se sa n bezwen konnen. Bondye beni w pastè Daniel, ou fè m souri aswè la, ou di m lage bagay la jan l ye. Mwen ap bwose bagay la, se yon pi gwo pastè pase m papa. Yon ti pastè m ye, gwo pastè w ye, m kwè ou sot selebre 14 an maryaj. Sot selebre 14 an maryaj, sa fè m plezi, pastè Daniel. Sot selebre 14 an maryaj. Madam Martine, W ap jwenn sèvis ou la. Madam Martine gen 14 ans depi l ap pran bon sèvis. M salye madam Martine. Bondye beni w madam Martine. Ok, madam e pastè Daniel di sa rele ti bèf oubyen lanbe. Keke. Ok, piske pastè Daniel di se ti bèf pou m di oubyen lanbe, ebyen. Kite yo fè ti bèf yo, kite yo lanbe, depi yo mande l se ba yo lanbe, ba yo ti bèf. Ok. Pa gen okenn peche nan sa. Bondye beni w. Pastè mwen gen yon kesyon. Kesyon mwen genyen, pafwa fi yo konn pa vle fè sèks avèk madanm yo, epi mesye yo sa yo fè, yo fè Dieu seul me voit. Dieu seul me voit m ka di Yo rele l mastibasyon. Lè yo pa jwenn sèks la, y al fè l anndan. M ta renmen konnen èske gon, m konnen gen nan Levitik gen yon kote ki pou mont pou fè w konnen ke li pa bon pou fè li. M konnen gen gason ki fè l. Lè madanm yo pa vle, yo menm yo vle fè sèks chak jou, madanm nan pa kapab, madanm nan fatige, epi yo menm y al nan twalèt, yo fè l mastibasyon an. So, sa w panse de sa silvouplè? Bondye beni w sè Jina. M dakò avè w konplètman. Pa bliye, nan jaden Edenn tou de te toulède te toutouni. Ebyen, se lè yo vin lage wi, yo vin, zye yo vin ouvè. Youn nan bagay m toujou di w depi w moun fin marye, moun ki selibatè ki poko marye yo, ou pa gen moun w ap envite lakay ou. Ou fin marye, ou tande ti matant, ti tonton, ti nyès, ti seze k ap vin, non, ou pa malad. Tann di yo, tann lè maladi a vini. Men depi ou fin marye, bon, mwen m garanti w, menm ke m ta fin marye avèk yon madanm, fin marye ak yon fi, menm ke m ta abite tou prè paran l, paran l tou ban m ti tan m nan pase wè bout kay sa, m a fème a wè bout kay sa m rete ladan l lan, menm ke se prete w te prete m ni, depi w wè m nan kay la pa rele, pa vin rele madanm, w ap rele entèl, vire tounen w ap rele, non, ban m tan m, ok. A vle di, sèvis m ap bay, sa m vle di w, marye pou sa, ban m afè m, ban m tan m. Li pa malad, n ap manje, n ap priye, n ap bwè, n ap jene, n ap fè tout bagay nèt. Ok? M garanti w, jan l ye, jan l vini baton, jan l pase baton, bwa. Bondye beni w, avè n ap fini, paske n ap pral antre nan, nou pral pase avèk pastè Daniel pou lapriyè. Ban m di w byen sou kesyon bagay sa. Anpil fwa, li pa bon, li pa bon paske se yon peche li ye. Labib deklare w nwa sou blan pou moun pa mastibe, pa fè bagay sa, mastibasyon. Men le pli souvan tou, ban m di w byen konsekans peche sa, li sòti bò kote fi a. Pa bliye se fi a k pa dakò pou li satisfè nèg li bezwen mari l kidonk fè mari a al fè al mastibe tèt li kidonk konsekans peche sa se fi sa ki lakoz nèg sa fè peche sa kalite peche sa e son gwo gwo tonton peche li ye e map di w byen menm lè kòmsi w fatige. Depi w fatige, depi w pa fatige amò, se pa yon maladi ke w gen ou fatige amò, ou gen dwa pa bay nèg a feeling ke w ta dwe ba li atansyon an, ou ka di bon, degaje w, degaje w fè sa w ka fè, kote w rive w rive. Nèg a degaje l, li fè sa l ka fè epi li fini. Kidonk, se sa k nan lespri l la. Anpil fwa, se sa ki nan lespri nou, lefè ke nou fatige, nou pa kapab fè anyen ditou. Se vre, ilèvrè ke w fatige, men gon yon jan ke w ka aranje w a nèg la pou w fè l satisfè de bezwen ke l genyen an. Bondye beni w sè Jina ankò yn fwa sa son lòt pwoblèm. Kesyon mastibasyon, se menm pwoblèm avèk anis lan. E satisfè dezi w pou kont ou an. Li pa nòmal pou moun ap satisfè dezi l pou kò l. Si se sou fwa, se sa k fè apot Pòl te di ke si w santi w pa ka rete, vo mye ke w marye pou w pa tonbe nan bagay sa. Se menm jan m t ap di talè a ke se yon krim li ye lè madanm nan ap refize mari l. Kounye a l oblije al lage kò l nan satisfè tèt li pou kont li. So, kounye a pandan w ap satisfè tèt ou pou kont ou, Jezi retounen. Oubyen lanmò frape pòt ou. Ou pèdi wi, w al nan lanfè dwat. So, li pa nòmal pou yon moun satisfè pwòp tèt li pou kont li. Labib kondane sa, ok. Labib kondane sa. Ou pa t menm bezwen poze kesyon sa menm, Labib kondane sa pou moun ap satisfè dezi l pou kò l. So, vo mye ke w marye. Si w panse w pa ka rete, vo mye ke w marye. Ok? Bondye beni w. Li di a 20 m ap fini, m pral fè plas avèk frè Daniel, pastè Daniel pou lapriyè. Bondye beni w sè Marèt, gras Bondye kouvri w. Ah, m renmen w anpil nan non Jezi. Fè m kontan. Ou konn yon bagay ou fè m kontan. Konnen sè Marèt. Gon moun ki di m konsa, pandan w ap fè priyè pou malad yo nan legliz la, se kò w ki legliz la, lespri w se sou telefòn nan li ye. Tout lespri w, tout nanm ou anndan santinèl lapriyè a. Humm. Antoulèka, n ap kontinye pou demen si Dye ve. La, m pral fè plas avèk Pastè Daniel pou lapriyè pou selibatè yo. Moun ki poko ki seliba, Pastè Daniel li fè 14 an maryaj, li fè yon gran eksperyans dan le maryaj. Se li menm ki pral fè priyè pou seliba yo. Sè Marèt! Sè Marèt! Bondye beni w. M konnen w renmen sa. Bondye beni w. Wi, si w konn fè boutèy ou mèt tou fè youn voye mwen. Paske wi, e bouch, e bouch ou, e sa n bezwen an, e sa n ap chache a, pase ban m di w byen. Depi w dakò, wè nòmalman otomatikman w dakò pou marye avèk yon nèg, se paske w di wi ou ka pran tout pou kò w. Ebyen si w ka pran tout pou kò w, ou dakò w vle pran tout pou kò w, Ou pa vle yon seri de bagay repete, ou pa vle yon seri de dezòd fèt. Pase ki sa l ye, fò m di w byen. Satan li menm, Satan ledyab li menm li p ap dòmi. An pasan, menm si w wè n ap ri a, li p ap dòmi. Wè, fò m di w byen, wè tout ti espas vid sa yo ke kòmsi madanm ou pa vle kouvri l, oubyen mari w pa vle kouvri l. Espas la rete pou satan ledyab kouri la. Yon espri ap antre nan mitan nou. Brak! Pandan kòmsi mwen m ap goumen avèk madanm mwen, cheri, fi, m se si, m se la, ou vle fè yon seri de bagay, li menm li pa dakò, se konsa yon espri vin parèt, li mete pye, li vin avèk yon entansyon nan tèt ou. Entansyon an se kisa l ye? Swa pou ta kite kay la nan moman an, pou al jwenn lòt fi, yon lòt fi tou ki te deja wè w, ki ekri w, ki te di w, a, m vrèman apresye w wi, m renmen jan w ye, m renmen fason w ye. Li vin avèk entansyon sa. Kounye a la ou wè kòmsi ou menm ou ta pale avèk fi sa, ou ta avantire pandan se ou te deja di a ou konnen mesye marye m ye, gon seri de konvèsasyon nou pa ka pale, nou pa ka dis, nou pa ka dat. Ebyen, lefè ke neglijans la vini, ebyen nan espas vid sa ou fè neglijans la, ebyen men sa Satan fè li menm. Kounye a sa pral vin rann ou toujou gon sak kòlèt lanmou, ou pral moute sou montay, ou pral priye pou mande Bondye pou pou fè mari w retounen, pou fè sesi, pou fè sela, pandansetan ou pa fè travay ou, Bondye ba w yon kapasite de konesans, yon minimòm de konesans pou konnen kisa w dwe fè pou jere relasyon w, pou konn kòman w dwe viv. Se pa tout bagay ke Bondye ap desann pou ou. Se pa Bondye ki pral vin desann pou l vin di w, o men kòman pou w ouvri pye w, men kòman pou w mete kò w bay nèg la. Non, Bondye pap vin fè sa pou ou. Li ba w minimòm de konesans lan, ou menm aplike l. Nòmalman tou mwen menm tou, m santi m beni pastè e m santi m kontan tou lefè ke m patisipe avè nou. Sa fè kèk jou m pa t ka patisipe koz telefòn m pa t bon. Aktyèlman men kounye a m chanje telefòn, m kapab toujou patisipe avè n depi Bondye ban m tan, li ban m posiblite. E fòmasyon sa yo ekstrememan enpòtan pou yo fèt menm o nivo anndan legliz, se pa sèlman sou gwoup WhatsApp yo, yo ekstrememan enpòtan. E jèn selibatè nou yo ki poko marye yo, sof ke mwen menm m konseye nou toujou patisipe e m ap konseye nou tou ann pa kouri fè chwa. E ann pa kouri foure men pran pou kò nou, paske ban m di w byen, il est vrai que lavi an koup la li bèl anpil, men li gen anpil danje ladan l tou. Li se tè glise, li se yon manje ranje, li se pwazon ranje. Anpil fwa mwen menm pèsonèlman antanke gason, si m pa fè bagay yo avèk anpil sajès, anpil imilite, pa t ap gen relasyon, pa t ap gen vi ankò. Paske pa bliye nou kou menm se vre se jèn nou ye, m se jèn gason, gen anpil moun k ap file nou, gen anpil moun ki wè nou bèl, gen anpil moun ki wè nou resan nan yon sans. Se pa anyen, se lefè ke moun nan bezwen pran sa k lanmò lan. Kidonk, Satan ledyab li p ap dòmi, li konnen lè w pa pou li, lè w gen zam nan men l, li bezwen vin pran lanmò, li bezwen dezame w. Ebyen, m ap mande nou pridan nan sans sa, pran levanjil nou o serye, mete Bondye devan nan tout chwa ke n ap fè, menm yon moun ki zanmi w, mete Bondye devan nan chwa amitye ke w ap fè. M panse ke Bondye p ap janm ba w yon bagay ki pa bon. Fò n pale sou sa, paske Bondye ap toujou la pou ou, pou l pran swen w. Pòte nou byen, ke Bondye beni nou.